Dude, pa gen anyen m pi rayi, man. Ki lè w fin fè tout tan w, pase tout mizè w, ap ba moun pawòl, koze avèk yon fi, epi lè w rive, desepsyon total. Sa k fè sa? Dude! Fanm nan pa siwo menm non, man. Yo, ou pran nan sa tou, man. Monchè. Bagay ki raz anpil wi, baz. I'm telling you, man. Yo, gen nèg ki toujou ap di fanm deyò pi dous. Se pa vre ditou non, mesye. Ou menm k ap di bagay sa la, ou pi vagabon la. Non, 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 man. M kanpe sou bagay sa. M kanpe sou bagay sa. M kanpe, talè, talè, talè. Kòmsi w vle di m, depi lè w ansanm avèk Sheila nan kay, avè l sèlman w bloke? E m di w, depi m fin kwaze avèk Sheila, lavi m chanje. M pa menm moun nan ankò. M kite vagabon sou latè. Bon m di w, mesye, se fanm ki pi dous pou mwen sou latè. Ah, nèg djòlè, papa. Kèt, kounya la, pou ou menm, se Sheila ki pi dous nan mond lan. Kounya la, pou ou. Bon m di nou, depi m fin kwaze avèk Sheila, se fini. Se fanm ki pi dous pou mwen, mwen kite vagabon, epi, that's it, mesye. Alege, papa. Ou genyen tande frè m. E wè misye fin di w sa, e kite l an repo l tou wi. Ah, kot byè a ye la menm? E, tchek anndan. M al pran byè la, papa. Tou pran mwen baz. Alright. Alright. Hey, ti mesye, kouman nou ye? E granmoun nan? Nou toujou ap bay odyans, sa ki cho jodi a? E pa menm Francky a frè m ki vin avèk yon bagay la, e Sheila k pi dous nan mond lan pou li. Francky? Papa. Yeah. E, kote l ye la? Misye anndan la, tcheko degre pou l bwè. Wè kèlè. Pa fin twò vrèman. Men yon sèl bagay.